baz la. M manke, m kòmanse gwòg la, frè. Depi yè w ap mal jwe. Yo, depi m wè w te fè de fanm sa yo vin kwaze avè w la, frè. On est selibatè la, eh. Baz, m te gen ide m te fè tifi a ale, men. On lòt tifi, baz, k ap rele tifi a anlè a, frè m. Ki fè l vin bare m a tifi a anba a, men. Selibatè, m pa konn kilè m ap kwaze yon fanm la ankò non, baz. M ba w demen, m ba w pou w gen yon lòt fanm. Ou pa gen lòt fanm nan, ou toujou nan baz mwen, frè. Pase m pa, w ap pran pòz jènjan epi se bagay mawozo. Ah monchè, m pa pran respè nan men w, w ap kite fanm ap kite w, men. W ap, w ap, w ap. Ladan wi, baz. Ou wè kounye a m nan klè, m lage m, frè m. Selibatè la, baz. Kounye a nan bouzen m prale, m al jere afè m la, baz. Monchè, m pa pran sa nan men w, frè m. Demen m ba w la. Ou gentan gon fanm. Ou gentan la bwè kleren. Mwen, ou konnen m bwè ti gwòg mwen. Angelo! Bòs la! Pran kle 14 lan mwen. Ebyen ok. Men ni bòs la. Ok. E ou pa t wè tounavis lan tou? M te tou pote l. Ok. M t al achte lwil la wi bòs la. Ou vin avè l? Wi, m vin a lwil la. Nou pral fè chirèjman talè. Bagay sa k ap ban m pwoblèm anba a la. M pa wè si m a rezoud li. Ok. Ay. Bon, m pral wè si m a fè chanjman lwil la apre sa. Pran, pran mwen. Ou vin avè l, gad kote w kite l. Wi, pase nan pòt la pou wè. A wi, ok, m ap pran l. Mwen a estrès wap. E m renmen fanm nan baz. Ou gen de fanm, ou gen de fanm. Tout lè pa t ka kite w men monchè w ap mal jere game nan men. Pa fòt mwen monchè. Ou konnen lè w ap fè pòz bay flannè men, matyo men. Gen matyo vre frè. Ou pa yon goud nan mouda w epi w ap fè de fanm vin kwaze nan menm moman. Bon, e kenbe, nou fin mete, fin fè sèvis sa ladan. E bon, pandan ke nou fin, m fin fè sèvis sa la, m gon bagay m pral di w. E m pral sòti, m pral fè nenpòt 4 mwa deyò. 4 mwa deyò bòs la? Kote w ap lage m bòs la? Bon avè w konnen m brase. Bon, se pa fòt mwen non, se yon obligasyon. M oblije ale paske sa m pral regle a enpòtan. E demen si w pa bezwen vini, jan m di w lan, m ap fè nenpòt 4 mwa deyò. Oke? Bon, pa gen pwoblèm non, m pral pran valiz mwen pou m ale. Bòs la, pa konn kote w lage m non bòs la. Bon. Kounya fò m chache yon lòt bagay m brase. Pasyante pou 4 mwa. Ebyen oke bòs la. Anben dakò. Kèt! Bon a bòs sa m ap brase la pou bòs la di m li pral sòti. Sa m pral fè? M pa ka san, fò m chache yon bagay m brase wi. Nan 4 mwa sa la fò m manje, fò m biye, m pa ka rete non, konsa non. Kèt! Chèt! Kèt ban m pran valiz mwen m al lakay mwen paske jan bòs la di a. Yo, gwòg la kòmanse fini. Sa bon la, wi. Kèt! Rantre nan. Mwen tèlman sa, ou saf wi. Yo, bon, pase grangou la, apa. Grangou pase menm. Yo. Bon, sa vin an wa, men. Yo, frè, brase wi, se vrè. Wè sa? Kòman nou ye mesye? Anfòm. Anfòm? Anfòm, bòs la. Sa k pase? Monchè, bòs la, men, nou pa sou mwayen la, men. Depi maten nou la, la, nou poko manje anyen. Si nou ka fè nou kado 100 goud, silvouplè, silvouplè. Bon, mesye, m ap gade pou nou. Brav. Se bon. Pa gen monnen 100 goud, men kenbe sa. Èske anpil wi, bòs la? Èske anpil wi? Enben, pa gen pwoblèm, m ap priye pou ou. Enben, ok, ti mesye. Dakò. Dakò, bòs la. Bòs la ban nou kòb, papa. Fò n leve n al manje, papa. Ban mwen. Ah, monchè, ou di n leve, men ni. N ap leve pou n al manje, monchè. Gwòg mwen kòmanse fini, fò m achte yon ti bagay ankò. La, non, men. Bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo! Bwè dlo glase nou! Dlo, dlo, dlo! Ban mwen dlo patnè. Respè. Mèsi anpil wi bòs la. Pa gen pwoblèm tou. Dlo, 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 dlo! Bwè dlo nou, bwè dlo nou. Men dlo a, men dlo a, men dlo a, men dlo a. Bwè dlo glase nou. Vin bwè dlo nou, vin bwè dlo nou. Men dlo a, men dlo a, bòs la, men dlo a. Ban mwen dlo, ban mwen dlo. Mwen swaf wi. Men dlo a, bòs la. Ban mwen lòt, monchè, ban mwen lòt. Bòs la, se menm dlo a, bòs la. E de moun bay pou dola. Bòs la, pa mwen non. Peyi a bay yo moute, bòs la. Bay te konn ap vann 2 goud. Men dlo nou, men dlo nou, men dlo nou. Dlo a pa menm ka pase swaf mwen. E pa gwòg la fini men. Ale misye. Se fini gwòg la wi men. Bwè n ap bwè. A e pa gon dola pou n achte gwòg ankò non. Misye fini gwòg la nan men. Bay bwè gwòg la pa pou bwè gwòg la. E dlo! Oh, e pa ti mesye m yo? A nou menm menm bòs la. N ap pran dlo a, n ap pran dlo a. Sa k gen la? A nou pa gen kòb non, 2 dlo, nou ka 2 dlo monchè. 2 dlo mesye, a mesye, m ka fè nou kado yon dlo. Pa gen pwoblèm, m ka fè nou kado 2 dlo mesye, n ap kraze biznis la nan men mesye. Mesye, m pa konn sa n ap fè mesye, m fè nou kado yon dlo mesye, m pa konn. Degaje nou. Mesye, dayè m pa ka kraze biznis la mesye. Wè, yon, wè dlo a la, m achte l byen chè. Lontan lè e 2 dlo pou dola m te ka ba nou mesye. M pa ka fè. Eben pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Men dlo nou, men dlo nou, men dlo nou. Men dlo nou, men dlo nou. Yo, depi maten chita la, poko pran anyen non. Menm kòb nou pa ka fè non frè. Ou wè, e m ap sòti la, m bezwen kòb pou m peye machin. M poko gon dola. Ba lòt bò a m prale, m pral tcheke bagay la m te di w la men. Pa gon dola. Oh, patnè pa m. Ale, ale lise. Poze. Ah monchè, m pa lou non men. Pa poze non men. 100 goud m bezwen non mwen la. 100 goud bezwen mesye. Wi men, 100 goud, m pa bezwen. Mwen aktyèlman la, yè m t ap vann yon ti dlo, dayè yè m te pase m te wè m. Wi, wi. Dlo a fin vann la, se nan izin nan m prale, m pral achte ti dlo la ankò, m pa menm kwè ke m gen kòb pou m ta ba nou la. 100 goud ou pa ka jwenn pou ba nou menn, menm 50 goud wi. Bon mesye, ban m di bagay mesye. Eskize sa m pral di nou an, m pa vle sa fwase nou non. Men mesye, nou se jenn gason menm jan avè m mesye. Sa k pase, m wè peyi a pa gen anyen vrèman. Men m kreye yon bagay. M t ap travay avèk yon gran bòs, gran bòs sa vin di ke li pral yon kote, l ap fè plizyè jou deyò. Sa k pase? M pa ka ret san anyen fè. M pran sachè sa, m pran ti dlo m m ap vann. Sa vle di m pa ap gade sou peyi a ki pa itil anyen, ki pa dis, ki pa dat. Chèche bagay m fè mesye. Men chak lè m pase la mesye, m wè se bwè n ap bwè, se pale n ap pale anpil mesye. Mesye, m chache bagay pou m fè. Peyi a pa bon vrèman. Peyi a pa ofri jèn anyen. Men ou menm, ki aksyon, ki sa k fè? Ou wè la, m ap vann ti dlo a la. M p ap mande moun. Si m ap gon bagay m ap fè. Defwa gen anpil jèn men, yo di konsa ke peyi a pa ofri anyen, peyi a li pa gen travay. Men se ou pou kreye, si ou wè peyi a pa ba ou, ou menm kreye. Ou konprann sa m vle di nou mesye? Pa gen pwoblèm paske nou mande m 5 goud la, si m te gen m te ka ba nou wi. Men m di nou sa yon fason ke pito m moutre nou naje ke m ba nou yon pwason. Ou konprann sa m di nou? Depi si konn naje lè nou bezwen pwason n ap annik al nan lanmè a nou pran pwason nou. Monchè, m ap di w mèsi anpil pou konsèy ou yo. Men, monchè, m te, bon, m te ka di w se premye moun ki pale avè nou konsa ki te nan santiman pou nou chache yon bagay pou fè. Vrèman, sa pa t janm pase nan lide nou pou nou leve yon jou pou nou di n ap fè yon bagay, pou nou brase, pou nou omwen ka rantre yon dola. Sa pa t janm pase nan lide nou. Men, m ap di w ankò mèsi anpil frè m. Pa gen pwoblèm, men. Pa gen pwoblèm, mèsi anpil, men. Ebyen, pa gen pwoblèm, frè m. Ebyen, pa gen pwoblèm. Mèsi, men. E pridan, men. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, frè m. Mèsi. Dakò. Yeah. Ale, tande papa, fò chèche yon bagay nou fè vre, jan patnè a di a. Yo, sa se pa manti non, baz, fò n chache yon bagay nou fè vre, men. Bagay lavi a, Monchè, misye rantre nan santiman m, frè. Sa pa janm konn pase nan tèt mwen yon jou pou n di ann fè yon bagay, men, pou n antre yon de gouden, men, bagay jan misye di a, men. Nèg la vre, nèg la jèn menm jan avè nou, men se dlo nèg la ap vann, men. Kot sa, poukisa n pa t ka fè sa tou? Monchè, men, ebyen, nou pral chache yon bagay nou fè, nou brase nou, men. Olye nou pral la nan mande nèg bagay, chak jou n ap mande nèg vre, men. Genlè m pral lage kò m nan dlo a, dlo a genlè gen kòb. Eh, pa gen pwoblèm. Sa m pral fè la menm? Monchè, m ap gade, lè m rive lakay la, m ap analize bagay yo, m ap wè sa m ka fè. Eh, pa gen pwoblèm, ann ale, men. Yeah.